Bonjou e bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade videyo sa. E m ap di tout moun byenvini sur chanèl Haitian Battle Love. Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo kote mwen pral di nou kijan e ki fason nou ka twouve yon kòd wifi san pwoblèm. Pa egzanp, ou kapab al anfèmen yon kay nan men yon moun, epi moun kay la gen wifi, moun nan pa ba w kòd wifi a, moun nan chwazi di w, ban m telefòn nan pou m met nimewo wifi la pou ou, oubyen si w gen televizyon ki pran YouTube, li kapab mete nimewo wifi la sou televizyon an, pou ka itilize YouTube la, menm jan pou itilize telefòn nan, men li pa ba w kòd la. Ebyen jodi a nou vini avèk videyo sa, ou pral konnen kijan e ki fason l ale. Ou pral konnen kijan e ki fason ou pral jwenn wifi sa, kòd wifi sa ke moun nan pat vle ba ou a. Moun nan jis pran telefòn nan, li mete l nan telefòn ou pou ou, oubyen li mete l nan televizyon ou pou ou, pou ou ka itilize YouTube, men li pa ba w kòd la, s on fason, swa pou si yon moun ta vin kote w, on fanmi, on zanmi pou w pa ba li l. Ebyen videyo sa pral, nou pral moutre w kòman e kijan ou pral twouve nimewo wifi sa san pwoblèm. Premyeman, ou pral nan paramèt telefòn nan. Ouvè paramèt. Dezyèmman, w ap klike sou wifi. Fò m di w byen, aktyèlman, m ap fonksyone sou wifi. Paske m lakay mwen, lè m nan lari, m fonksyone sou entènèt nòmal. M ap klike sou wifi. Wifi kote m rete a rele Mea. M klike sou wifi a. Klike sou li. Imedyatman m fin klike sou wifi. Anba wifi la, anba wifi la, make rezo disponib. M ap klike sou rezo disponib. Anba l, anba rezo disponib la make Mea ki se non wifi la. M ap klike sou non wifi la ki se Mea. M klike sou li. La, li vin ban m foto sa. Li vin ban m foto sa. M ap fè screenshot foto sa pou m ka voye al nan galeri telefòn nan. Pou m ka voye al nan fichye m. M ap fè screenshot li. Byen senp. Paske se sa ki pral ban m aksè pou m jwenn kòd wifi a. M ap voye l al nan galeri telefòn nan. M ap fè screenshot li. Vwala, m fin fè screenshot li. Imedyatman m fin fè screenshot li, sa vle di l al nan fichye telefòn nan, l al nan galeri telefòn nan. Ok, m ap tounen, m pral nan Google. M ap chache Google. M ap chache Google, m ap chache Google. Ya. M klike menm sou Google. Deja, m ap efase l, se yon fason pou m ka montre nou kijan. Z, Z zinc pwen ORG. Imedyatman m fin tape zzinc.org sou Google. Anba make zzinc ORG dekode. M ap klike sou zzinc ORG dekode. Imedyatman m fin klike sou Zzinc dekode online, l ap ban m sa konsa. M ap ba l zoom. Se yon fason pou m ka fè nou wè pi byen. M ap ba l zoom. M ap ba l zoom. M ba l zoom. Sa m bezwen an make choisir un fichier. M ap klike sou choisir un fichier. Ok, li ban m fichye anba a. Fichye a se kote m te voye foto screenshot la ale a. Lè m bezwen m ka m ap klike sou fichye. Ok, m klike sou fichye. Foto screenshot la parèt anlè a. M klike sou li. Yn fwa m fin klike sou li, m ap desann zoom nan, m ap desann li, m ap pase ekran vè agoch, m ap ba l zoom, adwat ekran gon kote ki make valide, m ap klike sou valide. Imedyatman m fin klike sou valide, ebyen la, m kapab twouve kòd wifi ke moun nan pa t vle ban mwen an. Men se san pwoblèm. Nòmalman lè nou t ap gade nou te wè non Wi-Fi la men nou pa t wè nimewo Wi-Fi la. Paske se non Wi-Fi la ki vizib men kòd Wi-Fi la pa vizib. Depi l fin sou telefòn ou. Kòd Wi-Fi la se 170 99 46 63. Sa se non an ki se MEA. Kòd Wi-Fi la se 170 99 46 63. Piske se sou Wi-Fi m ap fonksyone, mwen pral dekonekte sou Wi-Fi la. Epi pou m antre l, m ap antre kòd la pou m wè èske Wi-Fi la p ap moute. Paske se non an yo te ban mwen. Atravè sa m fè a vin ban m kòd la, m pral dekonekte l, aprè sa m ap rekonekte l atravè kòd Wi-Fi la pou m wè si l p ap moute. Se la pou m al wè si sa m fè a si l valide oubyen si l pa valide. M pral fè egzanp la. M ap fè retrè, m al nan paramèt, klike sou paramèt. Ok, non Wi-Fi la ki se MEA, m klike sou MEA. Ok, yon fwa m klike sou MEA, ok, m ap fè retire anba a. Ok, sa vle di la, Wi-Fi la pa disponib. Li pa disponib ankò, ebyen, m ap rekonekte sou menm Wi-Fi la. Ok, piske m te deja jwenn nimewo Wi-Fi la, m ap antre nimewo Wi-Fi la sou Wi-Fi la. Li se 170 99 46 63. Ok, imedyatman m fin fè l, m ap klike sou konekte. L ap mache. Vwala. MEA konekte. Se kòd Wi-Fi sa ke m pa t genyen an. Sa m sot fè a, li ban m kòd Wi-Fi la paske m pa t genyen l. Paske si w ap gade la, li pa make. Kòd Wi-Fi la pa make nan MEA. Ou sèlman wè non Wi-Fi la ki disponib, men w pa p wè kòd la. Piske m sot chache kòd Wi-Fi la, mwen dekonekte epi mwen rekonekte l atravè kòd Wi-Fi la m sot chache m ba nou egzanp sa. Sa vle di, ou menm ki rete yon kote, swadizan mèt kay la, li pran telefòn nan nan men w, li met nimewo Wi-Fi la, men li pa vle ba w kòd Wi-Fi la. Paske, si l ba w kòd Wi-Fi la, kòmsi si w gen kèk zanmi ou fanmi w ki vin kote w, w ap ba yo kòd Wi-Fi la. Ebyen, atravè teknik sa, menm si mèt kay la pa ba w kòd Wi-Fi la, w ap ka twouve kòd Wi-Fi la san pwoblèm, ou ka met kòd Wi-Fi la sou kèlkeswa telefòn ou vle a. Ok? Se la mwen met yon fen avèk videyo a. M swete abòne, like, share, rele fanmi w, rele zanmi w al abòne pou plis lòt videyo. Epi pa bliye ban m yon kòmantè, yon mo dankourajman pou plis videyo. Ok mèsi tchaw tchaw. Espere m pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.